fason prefere w ou renmen kraze? Ak limyè? San limyè? San limyè. Sa k fè san limyè? Hello, hello, mes amours, nou konnen l deja, nou sou Dafka Haitian Show. Jodi a nou ansanm avèk, èske m ka di potorik gason? Mwen, pou mwen, tout gason se potorik gason, ok? Nou ansanm avèk yon potorik gason la, e m konnen nou t ap renmen konn kòman l rele. Bonswa. Bonswa. E non pa w se kòman? Cage. Cage? Si. Konsa w rele serye? Manman w ki ba w non sa? Wi. Waw, manman w gèlè fòt. M felisite manman w. Cage. Ann ale Cage, e Dafka Haitian Show genyen kèlke ti kesyon pou l poze w, bon ki pa difisil, e m panse w ap ka reponn kanmenm Cage. Cage, si m ta di w konsa, 0 fwa 500 egal a konbyen? Konbyen w t ap di m? 0. Ok Cage, yo gèlè pa ba w non an pou granmesi non. E ki fason prefere w ou renmen kraze? Ak limyè? San limyè? San limyè. Sa k fè san limyè? Paske se la m pi alèz. Santi w plis alèz? Wi. Ou pa renmen lè fi a ap gade w pou l ap wè ti afè w? Non, m pa. Ou wè timoun, timoun ooh. Epi ou pa renmen wè ti afè fi a tou non? Non. Twò lèd. Oh! Ti John koupe sa mwen tanpri. Voye l anlè. Lage m di w. Li twò lèd? Wè. Ou pa ta fè sa monchè. Gen de moun la, gen bagay fò w pa di. Oh, eskize m. Ann pale piti. E de chantè pale. Ann ale, lòt kesyon pou ou ankò, e gen yon vant nan vi a pou elimine, ok? Kisa w t ap elimine nan de sa yo? Fanm, laponyèt. Fanm. Oh! Ti John koupe sa mwen tanpri. Fanm. M kapab di, non, talè. Bon, m pa t ap elimine youn. Oh, timoun nan bon ti bèt wi. Men gon vant nan vi a fòk ou elimine youn kanmenm. Sa vle di se swa sa oubyen sa. Li pa ka tou de. Pa enmède l! Pa enmède! Pa enmède l! Ou pa respekte m. Ou pa respekte m. Non, se yon chwa. Non, non, wi, se yon chwa, men kanmenm ou pa respekte m. W ap derespekte m nan chwa la. Non, la, non, la, ou pa serye paske ou pa ka ap derespekte m. Monchè, si m se yon fanm, ou pa ka di m w ap voye fanm. E pou ki rezon ou t ap voye fanm ale? M t ap renmen konnen. Non, bon, paske, m kapab di, laponyèt la pou mwen, li pi bon pou mwen. Oh! Pou mwen, laponyèt la. M pa ka ba yon pwen dirèk pou li. Ok. Ok, dènye kesyon m pou ou. Zonyon oubyen tibèf? Tibèf. Tibèf? Ok. Ok. Kòman ou te di m ou rele ankò? Cage. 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 Si. Merci beaucoup, Cage. Ou te nan Dafka Haitian Show. M pa konnen si ou gen yon bagay ou te vle di ansanm avèk fanatik yo pou nou fini. Ok, m ap di swiv show a, like, pataje, kòmante epi pou n avanse pi devan. Merci beaucoup ansanm avèk nou tout ki t ap gade show a la. Nou te ansanm avèk Cage.